Mezanmi, mezanmi, kòman nou ye? Se Whip lan, MTL Zo TV, nou rantre nan kay nou la ankò jodi an la pou yon lòt emisyon. Kòman nou ye tout fanatik MTL Zo TV yo? M konnen sa fè lontan nou pa wè m, men jan m te di nou dènyèman, le poukwa ke nou pa wè m se paske mwen an tounaj. M ap fè yon film la pou m al prezante nou trè byento. Se yon film ke daprè mwen menm anpil moun pral renmen l. Antouka mwen menm kote m rive ladann la m trè satisfè. Se yon gwo ekip, se yon gwo ekip, yon seri de aktè avèk aktris ke menm si se pa yon seri de moun ki trè koni mondyalman nan kominote ayisyèn nan, men yo trè koni kanmenm, ke se swa nan Kanada oubyen an Ayiti tou. Donk, m pwomèt nou sa la, trè byento, fim nan pral sòti. N ap renmen fim sa, paske l ap gen anpil bagay ladann, l ap gen anpil deblozay, anpil dram. N ap jwenn yon seri de pasaj ke k ap trete de lamou, n ap jwenn yon seri de pasaj k ap trete de pwoblèm de sosyete. Epi, jan m di nou an, nou konnen tou ke mwen menm se Monreyal, Kanada m ap viv. Donk, n ap ka wè reyalite de mòd de vi ayisyen k ap viv nan Kanada. N ap wè tout sa k ap pase nan sosyete bò isit, nan Monreyal la. N ap wè, antouka, n ap wè. Ok, sa a se yon gwo film l ap ye, m garanti nou sa. Ok, epi jan m di nou an, se yon pakèt moun trè amizan, yon pakèt bann bèl moun, ou konprann. Donk, ap gen pou tout stil de moun, sa m garanti nou sa. Ou konprann, epi an pasan tou, nou konnen jodi an se jounen entènasyonal de la fanm, e n ap pwofite voye yon gwo kout chapo epi yon gwo salitasyon a tout fanm vanyant k ap viv sou planèt lan, espesyalman fanm ayisyèn yo, e ki, ke se swa atravè lemond, ke se swa an Ayiti, Kanada, Etazini, Lafrans, Chili, Brezil, Meksik, nenpòt kote nou ye, kout chapo epi yon gwo salitasyon. An menm tan tou, bon, se sa m vin montre nou la a, jan nou ka wè nan ekran, depi talè an nou wè yon moun avèk yon chyen. Enben, sa a se lakay mwen, m leve maten an, epi tou, lè m gade nan fenèt lan, m wè yon fanm, nan jounen fanm nan, m wè yon fanm ki monte sou lak la. M te di nou sa, e nan yon ti emisyon m te poste dènyèman an tou, lakou dèyè lakay mwen se yon lak li ye. Se yon lak, se yon rivyè ki vin lage dlo la epi ki fè yon gwo lak. Ou konprann sa m vle di w lan? E bon, tout moun ki rete alantou lak lan la, yo gen dwa mete bato yo sou dlo an oubyen pedalo yo oubyen, ou konprann, ti kannòt, whatever sa yo genyen, yo mete l sou dlo an pou lè ete, pou moun ap sikile, peche pwason, ou konprann, pran van, pran plezi. Enben, dam sa a li menm, li pa menm mind, li jis leve granm maten an, li pran chyen l, lefè ke dlo an glase, li fè glas, li monte sou li. Si bagay sa a kase a dam sa a, se pwoblèm. Ou konprann? E lwa kanadyèn nan di ke depi yon moun an difikilte, ou oblije pote l sekou. Donk, si m ta wè glas sa a kase ak dam sa a la, l tonbe nan dlo an, m t ap oblije kouri pou m al voye yon kòd ba li, pou m eseye rale l. E lè m di nou sa a, m t ap reflechi de fwa, wi, anvan m voye kòd lan. Anvan m monte sou glas sa a, paske, ou konprann, m pa ka al touye tèt mwen, ou konprann, nan nenpòt ki kondisyon pou moun tou, men anyway, se sa m te mennen pou nou, m ap di nou, e kenbe la, pa lage, ou konprann mwen, e a la pwochèn, pa bliye abone nou.